Dakò. Lavi a bèl, papa. Ah, monchè, w fè avèk twa di, monchè. Ah, monchè, man. M tèlman kontan, l kontan twòp. Hein. M pa gen fanm selibatè. Kounye a w ap fè travay, w ap ri m, man, w ap ri m. Pa fè jan travay sa yo, monchè. Serye, man, m pa gen fanm vre non, papa. Ki jan m di la, man? M pa gen fanm selibatè. Yo, apre sa, sa ki Sa k pase? Tann, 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 tann! Se la pou m ta kwaze avè w. E la pou ta kwaze avè m pou kisa? Pou dat ou di w ap achte telefòn ban mwen, e pou ki te zanmi m ap griyen dan sou m pa janm achte l. Si w ap pale avè m, retire men nan kòlèt mwen, m pale avè w. Si w ap achte, w ap di m epi m ap retire men. Ou bezwen m achte telefòn ba ou, pa vre? Yes. Pou telefòn nan oblije kenbe kòlèt mwen an? Yes. Lage kòlèt mwen. Si w pa lage kòlèt mwen, m p ap pale de afè telefòn nan avè w. Ou bezwen telefòn, pa vre? Wi. Ki telefòn ki nan men m lan? M gon Samsung. Wi. Ok, sèl sa m kapab fè pou ou, semèn k ap antre a m ap achte iPhone 9 ba ou. Sa pa di m ap achte iPhone 9 ba li, menm lè se ta di m. Ah, men se ou, ay, kaka parèy. Ki jan kaka parèy? Men pou Se pa t bon, frè m. Tann mwen, tann mwen. Ki gen nan? Pale, ou mèt pale, papa. A pa se yon fòkè ou ye, frè m. Poukisa? Ou pa achte iPhone 9 bay fanm nan, poukisa iPhone 9 sa? Egare, ou menm ou genlè pi sòt pase fanm nan, ou konnen gen iPhone 9? Kounye a m ta gen Samsung nan men m, m al achte iPhone 9 bay fanm? Ban m di w yon bagay, depi w te egare w ap toujou rete egare. Eh manzè egare, ou menm ou vin egare, ou fè twò de egare. Non, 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 ban m di w yon bagay, wè ou menm ki egare, di w rezon ki fè w egare? Ou pa ka di konsa w pa achte iPhone 9 bay fanm nan. Ou genlè pi sòt. Men, an pasan, eskize m, ou gen rezon nan sans wi. Si manzè pa egare, ou pa ka di w achte iPhone 9 bay, pou l dakò ansanm avèk sa w di a. Ale, tann mwen, alekile la, limenna 2022 parèy li la, li ke di m ap achte iPhone 9 bay. Sa w konnen k bèl nan istwa ankò? E lè li vire bout bouda l, waw. Ekip! Antouka. Dat lontan nou la. Zanmi, sa k pase? Mwen la. So, m sot kot mawozo a la, mawozo a di l ap achte yon iPhone 9 ban mwen, kounye a w ap sispann gede sou mwen. iPhone 9 men? Wi, bon, li di l ap achte yon iPhone 9 pou mwen. Mwen pa iPhone 9, sou blòf li. Oh! Fò m al kot misye. Ok, l pa gen iPhone 9 baz. Ok. Kèk yo bon sou li. Pran nan zik baz. iPhone 9? iPhone 9. Hey yo! M ap vini. Se pa kwa. Cheri, te di w semèn k ap vini an. Se pa kounye a m di m ap achte telefòn nan ba ou non. Se pa pou m pou egare. Bon, pa gen iPhone 9 epi ou di w ap achte iPhone 9 pou mwen. Ok, imajine w m di m ap achte yon iPhone 9 ba ou. Ou pa mande si se nan dòmi m ye, ou prese w al pale limenna 2022 parèy ou yo. An premyeman ou lèd. Ou sòt, ou pa yon moun lòt bò. Baba!